Donk, ou vle di m ke paske misye te kontribye nan reyisit ou, paske l te kontribye nan etid klasik ou, pou moun sa ke ou ye jounen jodi an, se pou sa ou oblije kite l nan vi w, ap maltrete w konsa? Hein? Ap fè w bagay ki pa menm vo lapèn menm, se pou sa ou kite l nan vi w konsa? Se poutèt sa? Misye pa merite tout atansyon sa yo, oke? Kale je w! Ou imajine w yon jounalis ta tande, hein, kòman ou gen yon mari ap maltrete w konsa, pandan ke se yon minis a la kondisyon feminin, hein, ou imajine w si bagay sa pran lari, ou imajine w kòman w ap parèt lèd, kòman w ap ye, yon moun k ap defann dwa fanm, hein, ou imajine w sa? E se sa y ap tann, bòs! Hein? Ou konprann sa, Betty? Èske ou konprann kote m ye ansanm avè w la? Ou konprann sa m di w la? Gade, Betty. Pran men w, tande. Sèl sa m te ka di w, pran men w. Ou konn sa k bèl la? M tande w, ou gon frè w k ap pale. Wè, menm fwa la, menm fwa la, m pa vle kòmsi pou l an konfyolo mafyolo avè l mwen menm. Kòman pou l pa frè m wi? Gran frè m wi, Steve. Ban m pale avè w. Apa w ap replike avè m? M pa replike. M pap ka aksepte. Silans menn! M ap pale, talè, w ap replike avè m? M di w menm fwa la m pa va pou zanmi kounya. Ey, ey, gade. Pa fè m voye kou sou w non. M di w menm frè w la, m pa va pou zanmi. Dayè mwen ki bagay m pral fè frè konfyans a mennaj mwen? Ki bagay sa? Frè m ye! Tèlman m pale avè w. Tèlman m pale avè w. Ou poko wè kote frè ap plimen sè? Hein? Ou poko wè l? Nan ras pa m sa pa egziste. Ou poko wè kote, m pa konsa. M ap pale avè w w ap di m, oh gade, mwen k ap pale avè w wi. Ou pa ka ap di m pou frè m pral kouche, ou pa ka ap di m sa. W ap monte sou mwen? Ebyen bat mwen non. Bat mwen! M ka aksepte w bat mwen Steve, men derespekte fanmi m jamè! Jamè! Jamè de la vie! W ap bat mwen? S'il le faut.